Bonjou, bonjou. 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 Kòman nou ye? Kòman ou ye? Baba. Mais le procès est prévu. Que la partie civile à savoir les référents de la citation des anciens sénateurs. Donc vous vous acquiescez à la Non, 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 non. Vu l'heure avancée, le tribunal, vu l'heure avancée, tout en levant le siège, met l'affaire en continuation à l'audience de 8 heures. Que le président Jovenel a commis l'infraction ke yo rele abus de fonction nan lwa sou kòripsyon an. Se di, prezidan Jovenel vyole atik 148 kòd penal la e pa konsekan li dwe pran sanksyon lalwa. Nou te wè talè a nivo deba a, lè pwofesè Cadichon, Jacquelin Oxylus, Latortue, Salomon t ap devlope. Se pa yon deba n ap fè pou kòm teyat. Se yon bagay n ap fè pou timoun ki nan dwa aprann. Majistra dwe wè ke li gen dè avoka devan l. E se dwa k ap fèt. Mentnan, mwen menm m pral rive yon kote, m pa konnen, nou menm anfas la soulve yon kesyon enkonpetans ratione personnelle lè yo rekonèt prezidan an te komèt ak la. Nou menm nou soulve yon konpetans ratione materie. Nan konpetans ratione materie a, sa l ye, se matyè la, piske pèn ki vini nan 5.5 lan, se yon pèn de reklizyon. Reklizyon ale a pati de 5 an prizon. Sa vle di koreksyonèl p ap konpetan pou bay 5 an prizon an. Nou fè yon kalkil nou menm kòm avoka, nou di si n al pote plent devan komisè gouvènman an, jan w wè l te vin la talè a, Jovenel l ap defann nan, li pral pran dosye a, l ap klase l. Si nou al devan kabinè denstriksyon dirèkteman, l ap pran dosye a, l al klase l. Nou vin devan koreksyonèl, e koreksyonèl pral vini pou l pran dosye a, pou l di, mwen sezi kabinè denstriksyon, men nou mande l, fòk li voye moun yo ale an eta. Ale an eta vle di kisa? Fòk jij la ta, si l gen kouraj. M yon jèn jij, m konprann, li ka pwofesyonèl. Men sa mande anpil kouraj. Se fè venir mesye le prévenu Jovenel Moïse devan tribinal la la, mare l tankou krab, voye l penitansye nasyonal. Donk senatè, sa fè 2 zan w ap tann rezilta, donk tounen nan sena. E pa, non, non, ekoute, gen plizyè batay k ap fèt la. Nou sou plizyè fwon. Sa n ap fè yon batay pou le respect des principes, le respect des lois, le respect des normes constitutionnelles et de l'état de droit. Premyèman, Zokiki est un menteur. N ap di konsa ke li sot kale Mèt Renòl Jòj. Mèt Renòl Jòj aksepte ke prezidan an komèt yon deli. Nou tande m di bagay konsa la, nou tout nou te la. Men, pou sa, sa nèg sa yo genyen, yo pa ranmase grap yo lè yo fè yon bagay. Gade, nèg sa yo, yo di w kwa ke se prezidan an ki an tò, prezidan pa t janm fè eleksyon. E sa yo di. Bon, mezanmi, men kote prezidan an konvoke nèg yo depi an 2018, men monitè a nan men m. Pou yo vote lwa elektoral la pou yo fè eleksyon. Oke? Monitè 11 septanm 2018, men l nan men m la, nimewo monitè a, Monitè kòd nimewo 159. Ou wè li? Men monitè a, kote prezidan te konvoke nèg yo. Sa se youn. An 2019 la, prezidan an rekonvoke yo ankò pou y al vote lwa elektoral la pou yo fè eleksyon. Yo pa fè l! Yo chita ap kraze chèz, goumen, bon, badijonnen, yo pa bòs pent, men y ap pentire. A ki penti? Bon, men koulye a la, yo bezwen tounen nan Sena. Se tounen yo bezwen tounen, wi. Bon, men lèt ke Sena a voye bay prezidan. Wè, alò Zokiki ap di w m pa avoka prezidan, kouman m fè genyen nan men m? Men lèt pou yo voye bay Sena, pou yo di se 10 senatè ki rete, pa gen ankò. Sa vle di ke bon, menm si yo ta di yo senatè, kote yo pral chita? Answit, bon, e frekan yo fè la? M pral fè yo tire tout sekirite sot devan yo la. Yo pral mache pou kò yo. Nan lari a, sekirite yo gen la fè tout frekan sa yo. Men yon lòt lèt ankò ke sekretarya Sena ekri mwen menm, Mèt Reynold Georges, paske m te ekri yo, m di yo voye di m souple konbe senatè ki ret anndan. Men lèt la nan men m. Le Sénat de la République reponn mwen, epi men lis senatè yo di m ki anndan. Ou wè, ba w non yo? Men non yo. Yo di w 1, senatè Pierre François Sildor, prezidan, depatman Sid. 2, Jean Marie Rafetière, kestè, Nò. 3, Pierre Wanick, sekretè, Nòdès. 4, Joseph Lambert, Sidès. 5, Delva Gracia, Artibonit. 6, Pierre Paul Patrice Dumont. 7, Denis Cadeau, Nip. 8, Jean Rigaud Belizaire. 9, Kedler Augustin. 10, Rony Célestin. 11, pa gen ankò. Pa gen 11. Ou mèt tande k ap fè tout bagay sa yo se jij, jij k ap jij. Donk, se pou montre nou ke bagay nèg yo fè a san fondman. Sèl tribinal ki konpetan pou jije yon prezidan an fonksyon, se la Haute Cour de Justice. Nou wè kouman l ap pase Ozetazini. Èske ou wè se devan chanm koreksyonèl yo rele prezidan Trump? Ou pa wè se la chanm dè depite ki fè yon akizasyon yo voye l nan Sena? Men la nou pa genyen, mèt.